Guys, e towo sa n ap gad dèyè m nan la, sa se yon Topik. Nèg ki grandi Ayiti tankou m konnen lontan te gen Jina, te gen Topik. Topik lan se li ki te anfas Jina. Si yon nèg ou fèt nan tan Topik, ou te gentan konn bwè Topik, monchè, ou ansyen wi. E si w kay granmoun ou toujou, fò ta kòmanse konsidere pou bay granmoun yo kay yo pou al chèche wout pa w. N ap gade lejann sa, sa e sa yo rele boyo a. Boyo sa, mwen m bezwen yonn wi, m bezwen yon pè e lè m met kostim mwen, bèl vès mwen pou m mete la, pou m kale jèn janm. Ooh, nèg peyizan yo te konn achte sa yo anpil pou yo travay, nèg ki te konn travay tè, paske sa a bon anpil lè w antre nan jaden avè l, e nèg ki pase l nan dlo lave l, sa w tande a la baton chokola. Sa se yon fè a repase ak tout yon lanp. E te gen lanp tèt gridap, men sa se yon lanp a gaz. Bèl lanp, bèl fè sa yo, lè w tande w fin pase avè yo, yo di w pa al benyen. E si w al benyen lè w fin pase a fè sa yo, ou ka pran cho frèt. Yo toujou di w pa al benyen touswit, e kite yon ti tan fin pase anvan w al benyen, lè w fin pase a fè sa yo. Lejann sa a nan peyi m, yo te rele sa kòlmann. E te mwen si nou wè l byen, kòlmann. Sa a le pli souvan se moun ki gen rara yo toujou gen yo, moun nan legliz yo konn gen yo nan legliz yo tou. Wa klere pa w. Limyè LED light ou wè gen kounye yo la pa ka bat towo sa. Sa se yon lejann ki la. Yo rele l kòlmann. E anpil fwa bann sonprèl tou, nèg bann sonprèl yo toujou genyen yo. Yo kwoke yo devan pou y ap klere kote y ap met pye yo. Sa a, si w te gentan fèt nan yon epòk ou te konn kòlmann, monchè se yon ansyen moun ou ye, kòmanse kite kay granmoun nan. Sa e ti tay kreyon. Ou pa ka di m ou te lekòl Ayiti, ou pa t konn ti tay kreyon sa yo. E nèg yo fè yo nan plizyè shape, yo ba yo ti fòm kè, te gen yon ti fòm kare tou. E chak ane pou nèg pase plizyè tay kreyon, w ap pèdi tay kreyon, lòt timoun ap vòlè tay kreyon nan klas la. Ayiti man, se te yon bèl moman man, se te yon bèl moman. Nou pap janm jwenn moman sa yo ankò. M ap prezante nou lejann sa a, sa se sa yo rele tèmòs la. Timoun 2000 ki pa t konn abit, pa t gentan abitye a sa, sa se tèmòs. Sa se yon tèmòs. Sa a, li enposib pou w antre kay yon limena Senmak pou w pa jwenn lejann sa a. Yo gen yon mòd, e lè w tande yo renmen w, lè apremidi ou kay limena, si w ap fè de twa jou kay yon limena Senmak. Ou nan lakou a, yo gen yon seri de radyo, yo met radyo a atè, ap jwe gwo mizik konpa. Yon seri de animatè djòl sirèt nan vil la k ap ranste nan radyo a, fè bri, pale anpil sou mizik yo, anpeche w tande mizik la. Epi, yo gen yon tèmòs konsa, yo mete l chita sou yon chèz. Anndan tèmòs sa a chaje a glas, gen yon ji switi. Ay! Yon ji switi a lèt, epi pil glas. Kote w chita, w ap tande mizik, ou chita do touni, mayo voye sou do w. E limena a chita, l ap fè zong pye w, li fè ti sè l ap fè manje, yon bannann a pwason, yon diri pwa vèt a pwason pou ou. Sa w tande a la, patnè, y ap pran swen w, wop ti swen. Epi limena yon vye tay zong nan men li, yon ansanm de bagay ki la lontan, e pa de pye gason, bagay sa yo fè deja. Pou l ap fè zong ou, koupe bout zong nan pye w, retire chèmòt anba pla pye w. Lè konsa, lè lòt limena parèy li, lòt makrèl, lòt krabèl pase nan zòn nan salye li, li wè, o mesye a sa, se li wi, se chouchou a sa papa. Men, tèmòs sa a, chapo ba pou ou, ou se yon jeneral. Bon, m retire linèt mwen, m salye jeneral la. Tèmòs sa yo, respè. Respè. E mwen t konn sa nou fè pou lavi mwen, kòman lè m t ap grandi jan nou te itil. Follow pou nou ka wè plis bagay si nou anvi gen souvni de peyi a. Peace out.